sa k sou ou. Pa bouje! Ban m tout sa k sou ou. Ey, sa k pase la? Ban m sa k sou ou, ban m sa. Dezabòw, ban m sa k sou ou. Telefòn nan. Mache. Yo, yo, sa w fè konsa menm? Pa bouje, pa gad dèyè. Kite telefòn nan pou ou. Rasis. Ban m, ban m, ban m, ban m valiz la. Pa bouje. Ey, kanpe dwat. Oh. Kote sa soti misye fè bagay sa la mesye? Li kite kat li atè a. Oh! Sa pa Samy? Gade yon zen mesye, an Samy ki fè m gwosè bagay sa mesye. Gade, wè, wè, wè kot nan mesye. Se, gad koson aksyon Samy fè mesye, mwen menm Samy ap fè bagay sa mesye. Mwen m ap ba Samy kòb mwen pou l manje mesye. Wè lè nèg ap travay pou nèg mesye. M pap fè misye anyen. Men kanmenm, m ap vanje misye kanmenm. Oh, Koulou, sa w genyen? M ba l Koulou. Sa w fè menm? Sa w genyen sa ki konsa? Ah, yon pwoblèm gen la menm, sa w genyen? Ki pwoblèm li gen la? Pou m di w ki pwoblèm m gen? M pa granmoun? Oh, mwen t konsa non Koulou. Ah, pou m di w yon pwoblèm m gen, yon pwoblèm m gen. Esplike m non. Ou kwè pandan m ap pase lòt bò a la, yon moun tande di m kanpe la. Epi yo pran tout bagay sak m te gen kòb, ti valiz mwen, ki te, ou konnen ti valiz nwa a. Yo pran l nan men m. Ah wi non. Ou gen nan wè kiyès? Hein? Ou gen nan wè kiyès? Kounya si m te wè kiyès, ou panse mwen t ap gentan kouri dèyè moun nan m kase tèt tout tèt li? Ye nan bagay baz sa, fò w kite bagay baz sa tande nèg. Kòman pou m kite bagay baz sa? Jou m fè konnen pa youn nan nèg baz sa yo k pran nan men. Kounya pou fè moral mwen ki fè w rele m nan la? M pa gen okenn bagay m ap kite baz. Ah, y ap toujou kontinye pran nan men w toujou. Y ap toujou kontinye pran nan men m toujou. Apre sa, sa w rete menm? Ou pa fè anndan, epi w te rele m. Pa gen le chwa la. Bòs la m deja friz li, m friz koudou. Pa gen pwoblèm, bèl bras byen jwe sa bòs la. Ou kwè sa 2000 dola? 2000 dola sa la m ap nikman bay Dawon ti 50 dola m fin avè l. Li pa vle pran l, el tagèt pou li. Epi li pa vle pran l, li fè sa fè bri m ap tire. Pa gen anyen m ka fè pou Dawon G. Bèl bras gen kòb. Gen kòb pou l Dawon G. M ap nikman bay 50 dola nan baz la. Sa gen menm Dawon G. Poze w. Kòman sa ye menm? Fin fè kwa m pa wè w menm non. A kanpe plis isi pou n pale. Kòman pou te wè m nan? Ah monchè. Sa w te vle wè nan? Fin fè kou m pa pase nan baz la menm. Ah monchè, m fin fè w kou, m ap pot kòb ba w la pou w tann. Konbyen kòb? M ap ba w 50 dola, sa m te fè pou ou. Kòman 50 dola? Kòman? 50 dola, ou fin fè kou a konsa epi 50 dola w ban m. M pa konprann. 2000 dola, 50 dola w ban m. Sa w vle m fè pou ou? Ok, sa w vle m fè pou ou? Non, sa, talè, sa w vle m fè pou ou? Re pou mwen? Wi. A bon menm ki te fris bòs la? Menm te ba m. Yo, ban m di w, w ap ba w 50 dola, ou ka pran l pran. Ou pa ban m 50 dola. A bon, bay pran. E w ap ba w 50 dola, ou pa pran, w di bòs la sa m ap di w. Kòman w ap di m nan? Ban m di w m ap di w. Jan w ap fè tire. W ap ba w 50 dola, ou pa ka pran. Jan m ap fè tire w? Si w ap ka. Kòman si m ap ka? Sa w gen sou ou? Bon, w pa gen sou ou, m p ap ka tire w. Epi 50 dola pran. Ebyen bon mwen m ap ba w 50 dola, si w vle w ap pran. Konbyen kòb la te ye? 2000 dola. Ebyen, poko ou menm ki day fris bòs la? Se pa mwen ki day. Ebyen bon, ay pèdi tan, friz yon bòs kanpe nan koridò. E si polis te pran m pandan m ap fè kou a? Oubyen bòs la menm, bòs la te ba w 50 dola? Pa gen pwoblèm, m ap ba w 50 dola nan baz. Epi, wè ban m, wè lè m ap ba w 50 dola, m ap ba w. Dezole. M prese, m p ap ka rete. Non, kote w prale la mwen prese. M p ap ka rete, m prese. Se yon bagay m pral fè. Poukisa? M p ap ka rete, men poukisa? Tout tan se yon pongongon ye. Oh oh, poukisa? Chak jou ou rankontre avè m, pa manyen m. M pa la. Pa manyen m, demwazèl. M pa la. Pa manyen m. Men poukisa? M di w pa manyen m, w ap mande m poukisa ankò. Yon pongongon ye, ou manyen. Sa w renmen fè a? Ou rekonèt mwen? Yo gentan ban m pwoblèm avèk mennaj mwen. M pa kwè jodi ankò ka ban m pwoblèm avèk. Ki mennaj sa w pale m la? Waw. M pa la. Wi, sa w gen konsa? E sa w gen avè l la? M poko janm wè nou kanpe n ap pase men sou mwen. Ah cheri, ou konnen demwazèl sa toujou ap kanpe sou mwen. Ann ale. Epi, wè apre de jodi, e mennaj mwen li ye tande. Wi. Se konsa manzè fè l la. Jan m konn y ap pale m de misye, jan yo di m misye bon, bon gason, epi misye, epi mwen menm pou m pa ka gen, sèl li menm ki ka gen, fò m pran l. Fò m gen nèg sa nan vi m. Li pa ka pou kont yo menm. Jamè, epi fò m kwaze a manzè. Epi yon zorèt, epi m pa wè l non. M pa wè moun nan. Ok, pa gen pwoblèm. Bon m ranje bagay sa yo la. E pa maten an m vin la m pa wè Koulou menm non mesye. Menm la l pa netwaye mesye oh. M pa wè Koulou, Koulou pa bon baz menm non men. Bon m fin ranje sa e sèl mwen ki nan shop la la men. Gen yon kliyan bezwen yon sèkèy kounya la menm. Lòt sèkèy la m gentan ba li l. Èske sa ap bon menm? Ki lòt doktè nan menm nan? Kèt. Non, m pap kab non. Bon m rele misye. Paske mwen ka avèk nèg la nan shop la la, m pa janm wè nèg la vini. Oh. Bon m pa ka jwenn misye menn. Bon m refè l ankò. Ka l ap dòmi. Kèt menn. Sa misye gen la menn? Kèt, m byen sonje nèg la la a menn. Li k te konn ap fè ti travay sa yo avè m la menn. Kounya nan kèk baz li ye la a, nan baz nèg yo l ye. Nan baz nèg yo l ye. Sa sifi pou nèg la wi menn. Se pa gwo sèkèy m ap fè. Kèt, fò m fon poze la. Fò m fon poze. Kòman sa? Non, pa manyen, pa manyen, m fache. Men kòman sa? Bon, ou fè sot fè kòb la la pou mwen, pa manyen. M pa di w pa fanm mwen kou sa, oh oh. Pa manyen. Li pa mennaj mwen. Ah, vini m pale w. Pa manyen, pa manyen, pa manyen. Konbyen fwa m di w pa mennaj mwen? Mennaj ou, li bon jan nou kanpe n ap pale la, l ap pase ti men sou ou, epi kon w wè m nan w ap vin fè pòz. Ah, ok, depi avan m pa t gentan di w pa mennaj mwen? Mennaj ou li ye. Men kisa pou m di w ankò pou w kwè m? Mwen m pa ka kwè nan jan nou ye la, m pa ka kwè. Ok, dat nou ansanm, m konn fè moun sou ou deja? Ou ka pa fè moun sou mwen pou deside fè, paske jan m wè nou kanpe n ap pale, n ap pase ti men sou li. Wi, epi m deside fè, epi lè w te parèt la m te pran men w m t ale. Ou te pran men m w ale, si fi a sou men l. Si fi a sou men l, kòman sa? Mwen m pa dakò bagay sa. Li pa mennaj mwen, m pa di w pèsiste l ap pèsiste pou m avè l, m di m pa avè l. Ey, e ou menm nan sa? Kòmsi w retounen nan kò m ankò, ou menm ou poko gouye. Ou kite m kanpe m ap pale ansanm avè w pou fini ou pran fanm ou vire w ale. Kòm m pran fanm mwen m vire, ou poko gouye? Ant poukisa? Tout kote m ye ou la nan kò m fò ta di w pè las. Ou konnen m di w m renmen w. Ou doub sis ou ye kòman w renmen m nan? M pa di w m gen mennaj. Eh eh poko poko poko. Sa misye yo? Mennaj mwen. Kòman mennaj ou a? Sa yo? A pa okipe cheri. Manti, sa misye yo? M pa di w m pa menm rekonèt demwazèl la nan lari m rankontre demwazèl la. Konbyen fwa pou m di w l pa mennaj mwen? W ap pèsiste mennaj mwen, mennaj mwen. M di w m pa rekonèt demwazèl la. E mennaj ou li ye, e li k sot di sa la ankò. Anben kòmsi m ap bay manti m kanpe devan l nan? M di w l pa mennaj mwen, w ap di l mennaj mwen. Se mennaj ou li ye. Ou pa m p ap fè bagay stipid. Ou bliye lè w t ap pale ansanm avè m nan, w vin di. M bliye lè m t ap pale ansanm avè w la. Wi, bon lè w t ap pale ansanm avè m nan epi w ap pale ansanm avè m de mennaj, ou di m konsa ou pa gen mennaj. Ok, kòm nou te mennaj, nou pa mennaj ankò, dakò? Nou pa mennaj, sa k fè sa. Nou pa mennaj ankò, men mennaj mwen, dakò? Wi. Kounya la, wè li, ou vin rann mwen lavi enposib avèk mennaj mwen, pa vre? Poukisa? Kòman poukisa? Tout tan w nan kò m la, se yon sèl bagay, mennaj ou, mennaj ou, mennaj ou. M pa di w m pa mennaj ou? Oh, bon, ou konnen mwen renmen w cheri, poukisa w fè m bagay sa? Ah, pa manyen m, demwazèl. Eh, poukisa? Oh, Pa manyen m. Bon, pa Pa manyen m. Sa vle di Diego, li pa mennaj ou, epi chak tan m toujou wè nou ansanm. Ou toujou wè nou ansanm, konbyen fwa? Wi, mwen toujou wè nou ansanm, n ap pale, epi a vle di nou pa mennaj. Sa nou ye? E pa diskisyon w toujou wè m ap fè avè l nan lari a? Zanmi nou ye, diskisyon, tankou, M pa rekonèt demwazèl la. Diskisyon nou ka fè. Li pa anyen mwen, m pa rekonèt demwazèl la, dakò? Ou pa rekonèt li? Mwen pa rekonèt demwazèl la. Demwazèl ou ka al fè wout ou mwen? Demwazèl, deplase w la. Poukisa pou m deplase a? Pa jan l ap imilye w? E pa imilye, paske plizyè fwa m ansanm avè l, ke li ansanm avè w, li di ou pa anyen epi pou nou se mennaj li. Deplase w la demwazèl. Bon, ou jwenn yon moun ki renmen w epi w ap. Epi ok, men m ale wi, w a wè ka sa w pi renmen an, m ale. Kòman sa cheri? Cheri, vini cheri. Kèt. Sa ap fè toujou la menm? Nèg la ret lakay li, li pap fè anyen, li pa vin travay. Yo, Oski menn. Oh! Non, talè, piga e zonbi w non menn. Ah, sa k pase menm? Sa k pase nan travay la menm? Yo, sou non m ye la menn. Yo, m gen. Epa w pa vin travay menn? Ah, ou konnen menn, m gen pwoblèm, se sa k fè m pa vini monchè. Ki pwoblèm ou menn? Ah, avan yè papa, pandan m fèk sot nan travay la papa, ou fè m te di m pral kot nèg yo anba. M al kot nèg yo anba vre papa. M fin pale a nèg yo, pandan m deplase m prale papa, gen youn nan nèg yo baz ki friz mwen kareman wi papa. Ah, ki pran ni kòb mwen, sa m te di w? Ki pran ni kòb mwen, ni valiz mwen papa. Sa m te di w? M pa di w pa fye lòm baz. Kounya w gen ti kòb ou w ap travay, al separe l nan baz la. Ti kòb sa m te gen baz, on bagay m pral pran mete sou kanè m wi menn. Sa m te di w baz? Yo, lè w ap viv nan yon sosyete menn, ou pa konn trèt la non menn. Trèt la ka anba je w la ou pa janm wè sa a menn. Kounya w ap travay avè m la, depi maten w kite e sèl mwen k ap fè sa la menn. Men sèkèy la m ap fè yon kliyan an bezwen l menn. Ou konnen m t ap vin ede w monchè. Kounya sa w konte w ap fè la? Kisa m kote m ap. Kounya w ap tou bay. Bon, m vin kote w. Afè baz sa. M vin kote w, m vin kote w ou ka ban m kèk konsèy monchè, kòman sa Yo, konsèy m te ka ba w baz, ou konnen mwen, m pa nan bagay nan zam avè moun, m ta di m pral tire vanjans pou ou, m pa nan bagay sa yo. Se ke kite afè baz la, pa zanmi nèg yo ankò. Kite afè baz la pap fasil non papa. Jis n ap fokis sou travay nou menn, konsa n ap fè pwogrè menn. Ou pa konprann non menn. Konprann sa w di a. Yo poukisa w pa al legliz pito menn? Nan bagay baz w ale menn. Ou nan ou di m kite travay mwen. Ou di m kite, e pa travay, ou di m kite baz la. Yes. Kounye a ou di m al legliz. Ou pa konn wè m al legliz. Nan moman an la, m nan pwoblèm ou di m al legliz. Yo baz. Ki pwoblèm? Ok, ou gen pwoblèm. Poukisa w pa met lafwa w nan Bondye epi tou priye, tout bagay va rezoud menn. M te gentan konnen e moral mwen ta pral fè la. Si m konnen m pat vin la yo papa. Yo, ou pap janm konprann mwen. Paske sa m ap di yo e bon lò a m ap ba w la a menn. Yo, aben, yo, fè sa w fè. Yo, sèlman met lafwa nan Jezi, tout bagay va rezoud menn. Wi, met lafwa. Ou menm ki Jezi a. Kounya sa w pral fè la? M ale papa. W pral tire revanj. Yo, m pale w. Kòman m pa tire revanj lan? An kòb mwen deyò, bay mwen deyò, m pa tire revanj. Yo, e bon zanmi m ou ye, m pale w. M pale w. Yo, travay pito tande. M byen ok. Men m ap fè kòb mwen la, al mouri tande baz. Yo! Sèkèy sa m a tou fè l pou w tande men. Ale mwen menm, m pa nan bagay sa mwen. Travay m ap travay. M gen manman m pou m okipe la. Kèt! Gad nan kisa misye al tonbe la non menn. E m pale misye menn, li pa koute m menn. Bagay sa domine m la wi menn. Shit menn. Ah. Kèt bon m al fè yon ti kouche lakay la menn. Paske misye vin ban m yon sezisman la baz. Kounya l pral tonbe nan zam la, nan tire vanjans la, ou tande li mouri menn. Kèt m ap oblije kite sa a menn. Lòt semèn. Bon m ranje sa yo menn. Kèt, epi tou kliyan ap tann mwen, ap tann sèkèy la nan menm la menn. Kèt, m pap ka gentan fè l non. Pita ma vin fè l, paske misye vin domine m la menn. Shit menn. Shit menn, depi maten m nan baz la la menn. La pou kò m la patnè m. Shit, sa k ap pase konsa? M pa pran vè okenn nèg nan baz la la menm non. Bagay yo difisil la. Yo, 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 yo. Oh, sa k genyen menm papa? E djed w ap fè papa? Ah, ou konnen patnè m. E djed k ap mennen nan moman wi frè. Sa k pase, sa k gen menm? Ak nan w la? Materyèl menn, ou konnen m pa ka sèvi san zam menn. Ban m fon gade, ban m fon gade pou mwen. Non, m p ap ka ba w gade non. Ah, ban m fon gade non. M p ap ka ba w gade. Yo, sa w konnen m gen la menn? Sa k pase? Wè, pa pote l konsa monchè. Non, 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 pa manyen, pa la menm, pa manyen. Wè, on pwoblèm gen la menn. Sa k pase w? On moun ki fè m on bagay papa, m vin kote w la, m gentan konnen m pa ka pa jwenn ou nan baz lan la. Ya, m toujou la, m toujou la nan baz la. M byen kontan m pa wè lòt nèg yo la, e ou mwen la m byen kontan. Wi, esplike m non. Yo, ban m fon gade. Pa manyen monchè, ah. Yo, ou pa gen lòt materyèl ou panse ou te ka prete m menn? Si w pa genyen menn, sa m t ap mande w prete la papa, m gen yon bagay ijan ijan m pral fè la papa. Waw. On moun ki, dayè m di w on moun ki fè m on bagay, on bagay m pral fann tèt li la papa. Patnè m, li vrèman enposib. Ou konnen ke wè sa k nan men m nan la, m pa ka fonksyone san li. Sa se li menm ki tout vi m. Pa prete l sou mwen papa, pa prete l sou mwen. M pa prete l sou. Sa se li menm ki tout vi m, m pa ka sèvi san li menm. San li menm, anyen pa mache pou mwen. Sa w di m konsa, bon m di w prete m yon bagay menm. Waw, tande m sòlda. San li menm, anyen pa mache pou mwen menm. Kòb pou m ba w, èske kòb pou m ba w pou w ka prete m li? Waw, ou te mèt ta ban m lajan m p ap ka ba ou. Yo, jere non menn, jere m non fason non menn. M pa ka fonksyone san li. M pa ka fonksyone san li menm. Anben, sa w di m fè la kounya papa? Sa se li menm ki tout vi m. Anben, sa w di m fè la? Menm si m te gen yon bagay m te ka fè pou ou men m p ap kapab. Paske sèl li menm m genyen nan men m la e avè l m fonksyone. Ah, si w ap jere m bagay la menn, jere m bagay la menn. M p ap kapab. M p ap kapab non. Ou se vrèman patnè m, pa vre? Men, m p ap kapab. Ou konnen sa, se avè l pou m viv. Sa se li menm ki dlo pou m bwè. Se li menm ki manje m ap met nan bouch mwen. Yo, depi mwen fin fè sa m pral fè a baz, m ap pote l ba ou baz. M p ap kapab. M p ap kapab. Anben, yo, m pa prete, m pral tcheke yon lòt nèg. Anben, sòlda, al jere a yo, tande. Ah, monchè. M p ap kapab. Yo, sa. Anben. Mwen ta ale frè m, m p ap kapab non. Ey Limena, Gade l, sa k pase? Kòman w ye? M anfòm. E m pa janm wè w. Ah, m la. M poze m. Sa w regle menm madanm? Anyen, ban m di w, Chinay. On ti gason m tèlman renmen. Men gon ti dam k ap ban m pwoblèm. Lè li pè ti dam nan tou m pa konprann. Li renmen ansanm avè m, li pa vle. Epi dat sa se kounye a w vin di m sa? E kisa w ap fè pou misye menm? Ah, pa gentan elimine misye, ou renmen yon moun w ap fè rasis. Bon, genlè li pè ti dam nan, ti dam nan ap bay pwoblèm. Ti dam nan ap bay pwoblèm. Epi m tèlman damou misye. Daphné tou, yon bèl timoun tankou w. Ou pa ka fè chyen dè pye yon nèg konsa. Oh oh. Ti dam nan ap bay pwoblèm. M pa konn si te wè li wè m twò lèd, li pa vle m ansanm avè l. Twò lèd. Ah monchè, rele sou kò w. Kisa w konte fè a manmzèl menm? Ah. Ebyen, ou konnen paske se zanmi m ou ye. Se zanmi m ou ye. Ou pa konn non ti dam nan? M konnen l. Kijan l rele? Widou. Widou? M tande pale de ti dam sa wi. Ki entèrè Widou? Pou l ap ba w pwoblèm pou yon gason ke ou renmen. Epi ban m di w tou, epi misye ap bay tèt li pwoblèm tou. Epi ou kwè e pa sèl li menm li genyen? Ah. Ou konn sa m ap fè pou ou? Se manzè k rete w pran nèg la, nèspa? Wi. N ap fout manzè w rete trankil, sa w wè. Epi mwen m bezwen pou nèg la nan vi m tou, mwen menm mwen renmen l. Ebyen. Gen lè m di l lè m di m renmen, li pa kwè, li pa panse sa. Se Widou ki fè l poko ka renmen avè w. N ap elimine l pri ba. Sa w wè? N ap fè sa. Ebyen oke, dakò. Ale non madanm. Lage w kote w pral la menm, an pasan? Non, m ap desann anba, m al kote grann mwen. Wi, degaje w non madanm. Mesye, pa depi lè di nou pa janm pran bòs la. W ap fè fòkè, man. Ou di nou pase bòs la pi bon zanmi w konn nimewo telefòn li. Bòs la pa anvi pa genyen non. M poko gen nouvèl bòs la depi yotrejou non. Depi lè l te sot nan baz la la. Ou pa rele l? Non, m pa rele misye. Depi lè l te fin ban nou kòb la la, m poko rele l menm. Bon, bon zanmi w pa rele l. L ap toujou bon zanmi m men nou konnen m poko rele l. Ah, konsa nèg zanmi frè m. Ah, pa fè sa. Nèg la zanmi w, lè l vin la, l ap lage kòb yo nan men w, tout kòb la ap separe, ou pou kenbe kòb la, epi kou lè w ap vin fè l kou mal, ou pa rele l. Non, m poko rele l. Ou konnen se patnè m li ye, menm si m pa rele l, li p ap gen pwoblèm avè m pou sa, l ap konprann mwen. Ah, ou pa janm rele l menm? M ap rele l monchè. Ah, w ap rele l kanmenm? Ou konnen l ap pase tou, li pi souvan pase la. Wè monchè, w gen bòs wi. Konsa nèg gen bòs. L ap toujou vini. Oh, men bòs la. Mesye, yo, yo, pa mwen baz. Talè, mesye. Yo, sa w fè m la menm? Sa w fè m la? Kisa w fè m la menm? Bon m di w, èske. A nèg sa w gen la. Si non bagay m fò, di m, ou konnen pou konnen. Se pa lòt jou m vin pale yon bagay ansanm avè w menm. Kounye a, m vin kontre tout bagay la, m fè fòkè sou li. Mwen itè. M fè fòkè. Mwen k ap jere w la. Mesye tande, m fè fòkè sou li, kisa m fè? Kisa m fè bòs la? Ou pa fè m anyen. Bòs la, mwen. Ou pa swe de fè m anba pye. Ou janm konnen m ap janm ka fè yon bagay. Ou pa swe de fè m anba.